janvye, fevriye, 31 mas. Epi yo rele m nan direksyon. M vini, m konnen ke m pa gen, e menm si m te fè yon bagay tou, m rele Ismaël, m t ap asime l. Se tanperaman m, se konsa ke m ye. Epi lè m rive, direktè anonse m ke li gon konferans kòl, madanm li avè m, m mande sa k pase. Wi, yo gon gwoup de moun, yo pral mete an disponibilite, radyo a dwe, nou pa ka peye, ou pami moun n ap mete an disponibilite. M di, o, kòman mete an disponibilite a? Sa k pase? M fè yon bagay oubyen kisa? Èske se yon revokasyon? Non, se paske nou pa ka peye, e lè bagay la bon, n a rele w, nou konprann sa, blabla, pawòl anpil. M di oke, pa gen pwoblèm. Èske n ap peye m 4 mwa ke nou dwe m yo? Wi, n ap peye w. E m te gen yon kamera nan men m, oubyen de materyèl radyo a. M di pa gen pwoblèm, m ap pote yo vini. Monchè, lelandemen, m vini m pote yo, m pran chèk 4 mwa m, m pa mande touche, m pa al nan goumen, m pa al nan litij. E tanperaman m, si m fè prè de 13 an m ap travay ak yon nèg, se konsa w panse ke ou ka manje lajan kouraj mwen an, monchè w te dwe m 4 mwa, m pran 4 mwa, ou mèt kenbe rès la, m pa pral nan litij a nèg, m vire do m. E m di w m te di ke li ka tout moun, li p ap janm Ismaël Chester Antoine ankò. E m jwenn ti mesaj sou kote. M di moun pa vin apwoche m, pa vin sou bò m. Ou konprann? So, se konsa divòs la fèt. On nèg, tankou m pa regrèt on jou. M p ap janm regrèt paske karyè ke m trase a, chemen ke m trase a, se li menm ki pèmèt ke jodi a gon seri de moun ki konnen m, ki ban m ora ke m genyen. Trè byen. Men, pou m di w, monchè, ekskize m, mo a fè mal, m konnen sa m ap di a, gen de moun k ap pral fè tout bagay avè l, se bagay ki gade yo. M pa janm swete fè yon eksperyans konsa ankò. Non, se gwo bagay w ap di la, paske w se jounalis. M pa janm swete fè yon eksperyans konsa ankò. Radyo Tele Ginen, se tankou Barcelona ak Real, wi, avèk Radyo Karayib, nan radyo, se tankou Barcelona ak Real. Tande sa m di w. M pa janm swete fè yon eksperyans konsa ankò. Men èske Radyo Tele Ginen a yon sèten moman pa janm rele w kòmsi ba w ti bagay kòmsi w ta mal fè nan radyo a, kòmsi ti disiplin ou pa respekte? Jeff T. Èske pa t gen sa yo oparavan tou? Jeff T. M rele Ismaël Chester Antoine. Ou wè m trè, m trè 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 peze sou sa. Ou wè si m fè w yon bagay, m rekonèt li. Bon bagay. Si m.